Jodi a m kontre avè w. M tande w pa pran kòl. Mwen yo rele mwen m se yon, ou pral pran, w ap konnen. M pral tiye w ak bòl la. Anben, n ap wè sa. Ok. Èske w pare? O wi, m pare. W ap konn jòj. W ap konn jòj. Ah, Elifer, felisite w wi brother. Mèsi. Ou ka reprezante seleksyon menm jan mwen ye la. Men bon, ou konnen frè pa m, Ayiti, se pa konpetans ki pale, men se kiyès ki voye w. Bondye bon. Yon jou n ap fè l bon. Se brother. Enben, pita w pral prepare egzamen an? Yeah, pita. Bon, m ap salye tout moun. E byen ke live la poko kòmanse, mwen konnen n ap fè yon ti jwe kèk ti movie pou nou. E yon fason pou nou kapab nan ben emisyon an. M ap salye nou tout. Nou konnen depi l fè lè sa, se lè emisyon pa nou an. E m gentan wè kèk zanmi anba live la. E mwen di w mèsi difèt ke w deja la. E kòm alakoutime, ou konnen zanmi w, fanmi w, Peral Jean Baptiste nan emisyon Triyaj. E ou konnen, nou toujou fè yon efò depi w wè l fè lè sa, pou ke nou ba ou sèvis, pou ke nou kapab, pou nou kapab la pou ou. Ok, paske nou twouve l bon e nesesè pou ke nou ansanm avèk ou nan moman sa la. Ok, paske e peyi Dayiti bezwen nou. Peyi Dayiti bezwen èd nou. Gen anpil moun ki panse ke se lè w bay lajan ou ede, men kèlkelanswa jan, fason ke w fè pou w ede nan yon sitiyasyon kèlkonk, m panse li nesesè e enpòtan. E sa k fè jodi a la nou pran pozisyon nou pou ke nou ede nan fason pa nou, pou nou ede nan dimansyon pa nou. Paske nou santi nesesite a pou ke nou fè sa. Nou santi nesesite a. E ou menm ki anba live la, m poko ka wè ou. Ou wè sa m vle di w la. E pa panse ke m pa konnen w la non. Se ke m konnen w la. E nou ap fè kèk ti aranjman. Yon fason pou nou kapab fè tout moun satisfè. Ou konprann e ke ou konnen nou toujou pote yon sijè ki valab e pozitif pou ou e ki kapab satisfè ou. Pou kounye a n ap fè de twa envitasyon. E ou menm ki ap gade live la, ou ta renmen live sa e fè pi lontan, ou ka pataje li, pataje l pou nou. E jan ke m di, aswè a, se yon bagay nouvo ke nou pral fè. Ou konprann? Se yon bagay nouvo ke nou pral fè, kote nou pral ba w e fè ide w pase. Ou konprann? Paske aswè a se kesyon nou pral plis poze. Ou konprann? Se kesyon nou pral plis poze aswè a. E kesyon nou pral plis poze. E ou menm, ou gen dwa repons. Ou konprann? Se pa mwen n ap poze kesyon non, se nou menm mwen pral poze kesyon. Epi nou menm pou nou ban mwen repons. de kesyon yo. Ou wè sa m vle di nou, pou nou ban m repons de kesyon yo. E de tout fason, se konsa nou pral fè l. Ok, se konsa nou pral fè l. E dòzedeja, m ap di ou, se frè ou, zanmi ou, Peralt Jean Baptiste, nan emisyon pa w la, ki rele Triyaj. E nou konnen ke biznis ki patwone emisyon sa, se PND Friendly Mover. E nou konnen pou deviz, no job too small. E nenpòt kote ou prale nan Florid la, nou ap mennen ou. E pa enkyete ou, nou ap transpòte afè w avèk swen e prekosyon. Li pap damage e ou pap pèdi afè w tou paske nou se moun de konfyans. E nou fè tèt nou konfyans dabò. E se nou, e pa avan ke ou menm ou fè nou konfyans, se nou menm ki fè tèt pa nou konfyans. Ok, nou fè tèt pa nou konfyans avan. E yon fason pou nou kapab ba w sèvis. E dezyèm biznis ki patwone nou, se Florida Dental Spa. E klinik sa, nenpòt pwoblèm ou gen nan dan w, ebyen, yo se solisyon avèk pwoblèm ou gen nan dan w. E yo se solisyon tout pwoblèm ou. E, ok, nou panse ke li fè lè pou nou kòmanse e live la. Waw, se ke mwen bliye yon bagay, mwen sipoze al dèyè li. Mwen pa konnen si nou tande m byen. Mwen bliye yon bagay, mwen oblije al dèyè l. Se sa k fè. E Mwen bliye yon bagay, m pral pran. Bon. E live nou pral kòmanse. Ok. E m ap salye nou tout, tout moun k ap tande mwen e k ap gade mwen aswè a la. E mwen di ou deja mèsi paske ou fè chwa de emisyon sa. E ban mwen bese e computer a. E paske depi li fè lè sa e ke nou konnen nou pa ka pa branche mwen, mwen apresye sa, mwen vrèman apresye sa. E jan ke mwen toujou di li, e live mwen an, li gon ekip moun serye ki ap gade li. Ok. E menm lè w wè anba live la pa vrèman pak avèk moun, men pa enkyete ou. E mwen jwenn anpil feedback pozitif. E m ap salye kouzen m la, e Roger Edmond, e ki ap gade live la. Mwen byen kontan ou branche ansanm avèk nou. E m ap mande nou pou nou pataje live la. E nou p ap wont si ke nou pataje live la. Ou konprann? E avan ke mwen kòmanse, e m gon zanmi m vle salye ki toujou gade live la, men se aprè li toujou di mwen li anba live la men m pa janm wè l. E se Matyeko. Ok, Matyeko se ansyen zanmi nou, toujou zanmi nou. E m kwè misye di kote de New York. E toujou wè m ap salye VIP yo ke li menm li se yon VIP ki toujou al pran live la nan repriz li. E nou gen e Gilbert, sa e VIP pa nou, nou gen Lim Ganak, Sa se VIP pa nou yo. Ou konnen avan show a kòmanse, fòk nou salye VIP yo pou nou fè yo konnen, pou nou fè yo konnen ke nou wè yo e nou konnen tou yo la, yo pa janm pa la. E jan de moun sa yo se yo k fè live la rive tout kote pou nou. Ok, nou di yo mèsi pou sa, paske yo fè travay pa yo. Ou wè sa m vle di w la? E pou m kòmanse live la, m ap di nou yon remak ke mwen menm mwen fè. E remak ke mwen fè, se ke mwen wè tout lòt nasyon ap travay pou konstriksyon peyi yo e pou yo fè nasyon yo pi fòt. Men Ayisyen li menm, alò la plipa de Ayisyen yo, yo travay pou destriksyon peyi yo. Kòman ke nou kapab konprann sa? Alò, se pa sijè nou non, sa aswè a non, men se jis yon remak ke m ap fè. Men mwen gen anpil agiman ki fè m kapab di sa. M gen anpil egzanp ki fè sa. E m kapab pran kòm egzanp, lè m gade, ou wè lane dènyè, mwen te mennen yon batay kont kanaval. Kote ke m t ap di, e di mwen èske nou wè son an bon, èske nou tande m byen? M ta renmen konnen si nou tande m byen. Kote lane dènyè, mwen t ap mennen yon kanpay kont kanaval. Ok, e lòske m ap mennen kanpay kont kanaval, paske m te wè moman an pa t pwopis, moman an pa t favorab. Ebyen, se kòmsi m ta di nou, se chak jou nou wè moman ap vin pi mal. Se chak jou nou wè ke bagay yo, yo prale de mal an pire. E ke nou vrèman pa konprann kòman sa. Nou vrèman, vrèman mwen menm, mwen pa gen yon eksplikasyon. Men, sèl ti remak ke m kapab fè, lè m gade m wè se pwòp Ayisyen parèy nou k ap fè aksyon sa. Wi, se pwòp nou menm ankò k ap travay o detriman de pwòp peyi nou. E ou pa tande m byen? Kòmsi ou santi son an koupe? Oubyen fòk mwen pale pi fò? Èske ou tande m pale fò aktyèlman la? Èske ou tande m byen? M ta renmen konnen si ke ou tande m byen. E paske mwen mete Bluetooth la, m pa rann mwen kont èske l konekte ou pa. Ok? E èske ou tande m byen kounye a, Ganak? Di m si w tande m byen. Si w pa tande m byen, pou ke mwen retire e pou mwen retire Bluetooth la. Wi. E lè nou gade byen, nou wè, kouzen m kontan w anba live la. Nou wè kiyès k ap fè. Ok, m kontan. Ok. Ok, m kontan. Lè nou gade byen, nou wè kiyès moun ankò k ap detwi Ayiti, se Ayisyen. E mwen menm m te ka di w, sensèman, m pa fè pati non. E rezon k fè sa, m pa t janm nan opozisyon, m pa t janm nan, m pa t janm nan pouvwa. Ok? Se sa k fè m di nou ke mwen menm, mwen pa fè pati. Paske m pa t janm yon jou nan opozisyon e m pa t janm yon jou o pouvwa. Mezanmi, se avèk anpil tristès, anpil lapèn ke m pral di sa m pral di a la. Men avan tou, m ap di mèsi avèk Mood, jan yo abitye di l la, m konnen m gen zanmi m la k ap gade m, m ap di mèsi avèk moun Pòdpe. Sa yo di Pòdepè a. E m p ap di rès la, si yo vle konprann, y a konprann. E m ap di felisitasyon a yo menm tou. M ap di yo bòn chans tou nan wout yo a. E jodi a la, zye tout moun kale. E tout moun te fè de jou kaponyon. Tout moun t ap gade sa k t ap pase. E si pou eta peyi sa la, nan moman sa la, pou yon moun wè ou ta chwazi se kanaval. pou al danse nan moman sa la a. E m ap voye menm kout chapo sa tou pou moun Jakmèl. E m p ap ba nou manti, ou wè menm si yo te fè l Pòtoprens, t ap toujou gen menm kantite moun nan. Men, otrefwa, m pa te janm vle di sa. Men kounyela, mwen pran le kouraj pou ke mwen di sa. Lè m vin reyalize, mwen wè gen plis vagabon. Alòs, daprè remak ke mwen menm mwen fè. Lè m vin reyalize, mwen wè gen plis vagabon ke moun de byen. Ayiti. Ou wè fòk mwen ka di sa. Gen plis, m p ap di moun sal, non. M ap di vagabon. Paske mwen plis konsidere lè yon moun, paske gen anpil moun nou wè ki gen bèl vès sou yo, ki byen kostime, ki parèt, eben non, se yon ekip moun sal yo ye. Sa k fè m di yo se moun sal, eben tèt yo sal, sa k anndan tèt yo sal. Gen anpil nèg a vès Ayiti, nan moman sa la, anndan tèt yo, se, m pa ka di l klè, pou moun ki moun an pwovens, lè w fann yon kalbas, nou wè sa k ladan yo. Enben se sa k anndan tèt yo. Sa k rele crâne nan, yo pa genyen l. Yo pa genyen li. Ce sont des moun ke nou kapab di ki fè vi yo, ki ap goumen pou pen, ke vant yo pa janm plen. E nou kapab wè yo, jounen jodi a, yo anpil. Nou wè yo. M pa gen pou m site non yo. Ils se connaissent. Yo konnen kiyès yo ye. Kote nou ap gade yon peyi nan eta sa pou yon moun chwazi se kanaval. E ou konnen sa ki pi fè m mal? Ou konnen sa ki pi fè m mal mezanmi? Se lòske m al gade m wè ansyen prezidan an antre nan foul. E zanmi ki mande m koneksyon an map baw konek map konekte ou talè pran ti pasyans pran paske se nou menm ki pral fè live la aswè a men mwen map fè yon ti entwo men map bat tou pou entwo m nan pa twò long. Lè m gade m wè ansyen prezidan an ki desann nan foul la byen ke l pran ekip rès moun a zam madigra yon ekip madigra k mele ak bon mas alòs fò m di nou sa se lach sa ye tou fòk mwen di nou sa se lach yo ye. E m ap di nou sa tou, m twouve pèp la trè lach tou. De nos jours, Ayisyen vin trè lach. Ki fè y aksepte derespektan sa. Lè m wè ansyen prezidan an rantre nan foul, l al danse kanaval. Men ki imaj. Alò, ekskize m wi, ou menm ki atache w avèk anbyans kanaval, m p ap pale mal de kanaval. M p ap pale mal de kanaval, paske s on anbyans nasyonal, se kilti nou, ou wè sa m vle di w la, byen ke mwen menm, m pa fè pati de li menm, lè m di pa fè pati de li menm, vi avèk klas ki abitye al ladann yo, m pa santi mwen menm ke m konfòtab pou ke mwen antre nan yon mitan yon bann pou m al danse. Sa pa fè pati de mwen menm. Ou p ap jwenn Peralt ladann. E m garanti nou tou, nou p ap janm wè pitit moun sa yo, ki swa Mateli, ki swa Jovenel, antre nan mitan yon bann l al danse. Nou p ap janm wè sa. Men y ap prezante nou sa kòm imaj, kòm nou menm, kòm egare. Paske jan m toujou di li, se la a yo jwenn avantaj la sou nou. Kote ke tout sa k pa bon yo, yo ofri nou yo. Men sa ki bon yo, yo kenbe l pou yo. Si tout fwa nou ta wè Mateli oubyen pitit li, oubyen Mateli oubyen pitit Jovenel ta antre nan yon foul pou l al danse, konn se pou fè politik. E pou fè politik. Men, yo p ap janm, yo p ap janm pou di ou, pou yo pran, kòmsi, yo p ap janm pou yo pran e, pou yo pran e, pitit yo, ou wè sa m vle di w la, pou yo ale mete l danse kanaval. Ou p ap janm wè sa. Men, yo ap ofri pitit pèp la. y ap ofri pitit pèp la pou y al danse kanaval. Paske se sa yo, e sa yo bezwen nan men nou. Se pou sa yo bezwen nou. Yo pa bezwen nou pou lòt bagay ankò. Se pou nou al danse kanaval. E sa a yo wè k sanble nou. Ou konprann? Piske yo wè s on pèp madigra. Ou wè sa m vle di w la? Yo wè s on pèp. Ou konprann? Yo wè s on pèp ki pa gen anyen nan tèt li. Alòs fò m di nou sa, e pa nou tout. Nan tout règ, toujou gen eksepsyon. Se pa nou tout. Yo wè s on pèp ki pa gen sèvo. Se la a yo bezwen rive avèk nou. Ki fè, sa yo fè? Sa k pi enpòtan pou nou? Yo ba nou kanaval. Pandansetan, on peyi, lekòl pa ka fonksyone. Pandansetan, nan yon peyi, biznis pa ka mache. Pandansetan, nan yon peyi, pa gen anyen k ap mache, travay pa ouvri. Kiswa ou se gran detayan oubyen ou se peti detayan, ou pa ka fonksyone. Pandan kounye la nou wè pa gen kidnaping. Enben non! Repons lan klè, kidnapè yo okipe. Jan n te ka di nan langaj anglè a, kidnapè yo bizi. Kidnapè yo okipe nan bloke manifestasyon. Ha! Ou pa t konn sa! Fò w konn sa. Enben, kidnaping nan, se pa fini l fini, se pa kanpe l kanpe. Se ke nèg yo gon lòt misyon ke y ap ranpli nan moman sa la. Se sa k fè, ou wè kidnaping nan fon bese. Paske kidnapè yo, yo okipe. Paske prezidan an konnen sa m ap pale a. Ou konprann? Paske prezidan an genyen kò, genyen an ekip pou l detekte koudeta. Prezidan an gen ekip pou l detekte nèg ki pral travèse a kòb, men prezidan an pa gen yon ekip pwofesyonèl pou detekte lè yo kidnape yon malere oubyen yon malerèz. M pa konn si n konprann. M pa konn si n wè kote m kanpe a. Sa di ke yon politik sal. E mwen menm mwen di nou, e mwen salye Ti Chris, e ke m pa wè kèk tan anba live yo, e aswè a m wè l, yon gwo kout chapo pou ou. Bien Michel, ou toujou avèk mwen, m kontan. E m ap di nou sa, rezon ki fè, e se paske se yon politik sal nèg yo ap fè ki fè yo mete kidnaping ladan, paske kidnaping nan se politik li ye. Mwen menm sa k fè m p ap janm kapab akize pou m ta di se opozisyon k ap fè kidnaping pou lage l sou gouvènman, m p ap janm dakò sa. Sa k fè m p ap janm dakò sa, kòman w vle kounyela a, apa manifestasyon pran lari, ou pa wè kantite kò polis, ou pa wè tout lapolis deplwaye, tout kote w pase se polisye, ann serye. Ebyen yo pa te ka fè menm jan an tou pou yo bloke kidnaping nan? Kounye la, ou pral di m se opozisyon ki ap. Manti! E pa vre! Se pa vre, se pa opozisyon k ap fè kidnaping. E si se, menm si se ta opozisyon, menm si opozisyon ta nan kidnaping, mwen menm, se gouvènman an mwen t ap akize, se gouvènman an m t ap bay pote chay, paske sa k fè se gouvènman an m t ap bay pote chay, se li menm ki an chaj de sekirite popilasyon an. Se paske yo jwenn yon boulva ki fè yo menm yo ka fè kidnaping pou yo lage l sou do prezidan an. Men non, si ke ou wè bagay la pase konsa ke prezidan an li menm, li se chèf la. Paske rezon k fè n kapab di sa, ou pa wè jan l fasil pou depi ou wè, depi yon nèg vire do l bay pouvwa a, ou anba arestasyon. Men depi ou anndan pouvwa a, kèlkelanswa sa ou fè, kite l mache. Nou ta rele, nou fèk gon on nouvo mouvman ki branche la. Nou fèk gon nouvo mouvman la. Se mouvman nèg la, yo te arete a, m p ap site non l. Men nou menm ki anba live la site non l. Nou wè ki non yo ba li. Bonjou orevwa. Mesye ki nan gouvènman an, yo kenbe a pil plak yo, pil lajan nan machin ni. Ou wè sa m vle di w la? Prèv a la men. Ou wè sa m vle di w la? Yo bay misye on bonjou e orevwa. Y arete li, menm kote y arete l la, yo lage l, paske li fè pati de pouvwa. Mesye, lè m ap gade jan de bagay sa yo, li pa fè m ni cho ni frèt. Ou konn sa k fè l pa fè m ni cho ni frèt? Se paske mwen konnen aktyèlman la, tout moun ki te fè neglijans sa yo, tout ap peye l. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, nou tout ap peye l. M gen enpresyon, kote Youri Latortue chita la a, l ap reflechi, kijan l te fè al mache dèyè yon nèg tankou Gracia pou l te fè l vin depite, aprè li fè l vin senatè. Kijan yon nèg tankou Latortue ap gade l, m ap vin sou nòt yo wi, se pou m montre nou mwen menm m pa nan opozisyon. Kijan yon nèg tankou Youri Latortue santi l lè l ap gade Michel Martelly, li te kanpe dèyè do l pou l te fè l rive prezidan. Kijan Youri Latortue santi l kounye la, lè l ap gade Jovenel ke l te dèyè l, li t ap bat bravo pou li. Epi kounye la, men l vin anfas li. Mwen menm m ta, fòk misye ta kanpe pou l ap mòde gwo pous li. Pou l ta bat lestomak pou l ta di c'est ma faute, c'est ma grande faute. Pou l ta di mwen koupab. Ebyen se sa m di w. Tout sa w fè, w ap peye l. Apa jodi a la, li vle mete baboukèt nan bouch misye. Sa vle di ke si misye pa degaje l, pa fèmen dan l, pa fèmen bouch li, l ap fèmen l pou li. L ap fèmen l de tout jan. Lè l di w l ap tape l la, li ka tire l, li ka arete l, li ka fè l tout bagay. Paske li gen G9 avè l. Li gen G9 avè l. Li gen tout bagay avèk li. Li gen tout kò avèk li. Li gen kò ilegal. Bon, lapolis pa legal ankò. Non. Pou mwen, paske lapolis politize. Pou mwen, m twouve se tout se bandi. Paske lapolis la, aktyèlman la, l ap fè travay yon nonm. L ap fè travay yon sivil. E mwen, si André Michel ta yon kidnapè, mwen menm mwen t ap di chèf André Michel se Jovenel Moïse. Paske se Jovenel Moïse ki responsab sekirite popilasyon an. Paske André Michel pa responsab sekirite popilasyon an. Mwen menm mwen pa fanatik André Michel. Fòk mwen di nou sa. E paske mwen menm, mwen pa nan bò okenn moun k ap fè dezòd. Se menm jan, lòske m t ap fè analiz, paske m pa yon enbesil, lè m ap fè analiz sa Moïse Jean Charles te di nan Radyo Karayib, monchè mwen wè Moïse Jean Charles bay vant li. E mwen pa felisite ditou sa Moïse Jean Charles te fè a. Paske ou pa ka nan yon gwoup pou chak bagay ki pase mal se ou menm ki monte radyo epi pou ap denonse. Ou ap rele nèg yo an koulis, a huis clos, si gon bagay ki pase mal, pou yo kapab mete li o pwòp. Ok, se konsa pou nou fè. Men si ou menm ou nan yon kò, w ap likide kò a. Ok, w ap likide kò a. W ap bay tout sekrè yo, tout sa w te di ou pa t dakò, tout sa w te dakò. Li pa bèl. Bon, mezanmi, ebyen, ou fè m sonje Gilbert, mèsi. Ebyen, pou jij yo, mwen menm m ap di se bon pou yo. E m ap di tou, avèk 3 jij yo revoke, epi yo ranplase yo pa 3 lòt jij, mwen menm, M ap di, èske vrèman jij sa yo, yo gen kolòn vètebral? Paske, ou gen yon gouvènman ki ilejitim, ki enstale w, ebyen, nòmalman ou vin ilejitim. Paske se yon pouvwa defakto ki enstale w. E Jovenel pa gen dwa pou l enstale jij. Li pa kapab fè sa. Ebyen, se la m ap di nou, nèg sa yo, yo pa solidè. Yo pa solidè. Rezon k fè yo pa solidè, kòman w ta vle pou ou wè jan y ap sabote lajistis, epi ou menm, ou di ke w ale lekòl, ou etidye, ou fè yon bann tan. Men mezanmi, ou konnen daprè remak mwen fè, aprè tout bèvi ke m ap gade mesye sa yo fè a, ap fè la a, Wi pouvwa defakto monchè. Pouvwa Ansyen prezidan Jovenel fini 7 fevriye 2021. Se menm a e menm e konstitisyon ki te voye depite, senatè avèk tout majistra yo ale a, eben se menm e konstitisyon sa, se menm li menm ki te aplike, ki aplike pou Jovenel tou. Se menm bagay la. Se menm bagay la. Pa ka sòti de sa. Kounye a li menm, piske l konnen li gen lame, li gen lapolis, li gen G9, li gen tout kò yo avèk li, ebyen, li kenbe pouvwa l. Men la, li pa legal. Misye, Jovenel se yon sitwayen menm jan ak nou tout ki anba live la la. Jovenel pa prezidan. Sa l ap fè la, se apse l ap met sou klou l. Se pi grav l ap fè bagay yo pi grav. Bon, mezanmi, mwen vle antre anndan sijè a. E sijè nou aswè a, sa mwen menm mwen ap di nou, e sa m ap mande nou, nou menm k ap gade m la, ki jounalis ayisyen ki pi gwo machann mikwo? E kounye a m antre anndan sijè a. Paske, lè m ap gade dezas e katastwòf k ap pase nan peyi a, lè m byen gade, m di nou tout koupab, men gon gwoup ki plis koupab. Ebyen, nou wè sa yo rele mikwo a, ki katastwòf, ki dezas ke l kapab koze nan yon jenerasyon. Paske, mwen menm m ap di nou sa, e m kòmanse, n ap vini toujou. E nan fen emisyon an, ok, nan fen emisyon an, m ap vini avèk rezilta a pou nou. Paske se nou menm pèp la ki pou di m, ki jounalis Ayiti ki pi gwo machann mikwo? M ta renmen nou share live la pou mwen, on fason pou lòt moun yo kapab wè l e tande sa m ap di a, yo menm pou yo bay patisipasyon pa yo. E gen yon moun k ap soufri nan live la, m ap pran l pou m ba l lapawòl, m pa ko wè kiyès li ye, li fè m envitasyon lontan sa. E, oh, Roger, bon, m ap apwouve li, m pa konn. Paske li mande m lapawòl, e m ap di nou, silvouplè, e piga nou di mo deplase lòske mwen ba nou pale. Ok, piga nou di mo deplase, e avèk respè youn pou lòt, e ou gen dwa gen pozisyon ou, ou gen dwa gen pozisyon ou, ok, e men se a nou menm ki pou konnen ki bò nou gad, ok, piga nou joure moun, piga nou manke moun dega, respekte opinyon chak grenn moun. Paske mwen menm, mwen pa opozisyon, m pa lavalas, m pa PHTK, men mwen pou yon lòt Ayiti. Ok, egal la, Roger pa disponib nan moman an, e nou oblije fèmen sou li. Egal, si gen yon lòt moun ki vle fè entèvansyon pa l anba live la, mwen ba w libre abit. Mezanmi, fè live la mache, ki jounalis ayisyen ki pi gwo machann mikwo? Yes, respect first. Yes, ki pi gwo machann mikwo an Ayiti. Se a nou menm ki pou di mwen, paske mwen menm, mwen pa konnen. Se nou k pou di m ki jounalis ki pi gwo machann mikwo Ayiti. Paske mwen menm, mwen pa konnen. E m ap tann, m ap tann repons nou, e paske kisa mwen menm, ki remak ke mwen fè? Remak ke mwen fè, mwen wè e, mwen wè e, jounalis yo men kisa yo fè? E mesye ki di yo se jounalis yo, sa yo fè, nan sa k ap fè aktyalite a, e monchè ban m di w, m ka di, m ka di wi m se lajenès, men gon jan m wè yo anplwaye tèm lajenès nan moman sa a, mwen pa vle di l. Paske yo genlè vle atribye li a yon mouvman politik. Men mwen menm, mwen pa, m te ka di m apolitik. Non, mwen pa apolitik. Paske se politik m ap fè. Men mwen menm, mwen pa gen pati politik. Fòk mwen di w sa. Mwen se yon moun ki net. Mwen tou senpleman, la pou yon chanjman Ayiti. E mwen pa jwenn moun ki ban m, mwen se yon sèl moun ki ap di m men ki jounalis ki pi gwo machann mikwo, men m wè lòt moun yo pa di mwen, e m pa konnen èske se sèlman jounalis sa k genyen, e m te kòmanse bay eksplikasyon epi m koupe li, men eksplikasyon an, sè ke kijan nèg yo fè, jounalis yo se divèsyon yo plis fè, laplipa de yo. Kisa nèg la fè? Li montre w li pa gen okenn kan. E poutan se pa vre. Kisa l fè? Li pale 10 manti de sa lòt kan an fè. Epi li ba w 2 verite. Sa vle di ke l ba w, li ba ou, li fè w wè ke l ap balanse, e poutan manti. Li konnen nan ki kan l ye. E sa l fè, li di moun nan kareman, li di, a, monchè, ou konnen, si vrèman mwen lage, mwen di tout bagay byen de ou menm, yo pral wè ke m gen fòs kote. Kisa nèg la fè? Li pran pòz, l ap mete de sekrè deyò. Manti. Se divèsyon l ap fè. Li, yo mete, kòm sa, sa nèg yo fè, nèg yo bwouye pèp la. Yo bwouye lespri pèp la. Kòmsi, yo fè pèp la pa ka konprann anyen. Kounye a pèp la rive nan yon moman, Pèp la pa al nan manifestasyon. E, m p ap ba nou manti, m toutan m ap preche pèp la sa. Mwen pa vle ke moun ale nan manifestasyon. Se tan pèdi. Sonje byen m toujou di nou sa. Depi se manifestasyon pasifik n ap fè, nou mèt te fè manifestasyon 3 fwa pa jou. Nou fè li 365 jou, konsa, nan ane a. Lekòl te mèt pa ouvè. Magazen te mèt pa ouvè. Travay te mèt pa ouvè. Jovenel ap rete pou jistan lè l fini. Paske li deja konnen nòmalman l pral nan prizon. Depi l kite pouvwa a l pral nan prizon. Paske misye gen twòp dosye sou do l. E sa li menm li vle fè, li vle fè, li deja fè anpil lòt e masak deja. Ok. Non, gras a Dye, nou pa pè anyen zanmi m. Nou pa pè anyen, e nou gen Bondye avèk nou. E si se pou verite, nou te mèt mouri pou verite a. Paske nou pap mouri toufe nou menm. Se e fòk nou pale pou anpil zye kapab ouvri. Sa mwen menm ki fè m mal, ki fè w wè m te vin avèk dosye kanaval la, e ki fè m di w tou, yo te mèt fèmen lekòl, paske gen anpil entèlektyèl m ap gade, nèg sa yo, m te ka di nèg sa yo fè klas. Men nèg yo vrèman, yo pa genyen, yo ka gen konesans oubyen yo pa gen konsyans. M te ka pran l konsa, ou di mwens, èske nèg la se eklere l pa eklere, paske m konn yon ti pwovèb ki di, yon pwovèb kreyòl ki di, pase w fè yon pitit, li pa eklere, pito l te tou mouri nan pasaj. E mwen jwenn yon zanmi nou t ap pale, Men m voye dlo m pa mouye mò. Epi lè m ap pale ak zanmi an, zanmi an di m, monchè, depi Jovenel fè wout Pòdpè a, konsa l di m, depi Jovenel fè wout Pòdpè a, pou mwen l te mèt fè 20 tan. On nèg ki swadizan di ki son entèlektyèl. Sa se 1. Dezyèmman, m te kapab di son nèg ki ta plizoumwen moral, paske son moun legliz. Sa vle di ke, isit li ye wi, la Miami li ye. Nèg la pa teni kont de ensekirite a, kote ke li menm, menm si l ta vle al Ayiti, li pa ka ale, sa se 1. Li pa teni kont, si m di ensekirite, m di kidnaping. Li pa teni kont de lavi chè a ki anba a. E nèg la pa teni kont de dola 50 lan nèg y ap pran sou nou, kisa yo fè avè l? Anyen. Nèg la pa teni kont de lajan paspò yo monte. Nèg la pa teni kont si yon moun ap vwayaje kounye la, ou gon afè de swa 85 dola pou bagay kowona tès. Nèg la pa teni kont de ankenn sa yo. E nèg sa yo tèlman vòlè. E nèg sa yo tèlman vòlè, Menm mizisyen yo, ou wè afè kanaval nèg y ap fè la, se lajan y ap fè wi. Pou ou panse ke yo fè kanaval la e poutèt, non, anyen. Menm mesye mizisyen k avèk yo a, yo pran kou. Mande m poukisa. Paske lontan, on sponsò te parèt sou nèg yo dwat. Se sponsò a ki bay nèg yo kisa pou yo fè, ki bay nèg yo direksyon. Men kounye la, lè nèg Mateli sa, e la a wi n ap di. Kounye a w ta di nèg la se mizisyen l ye, sa pa di ke l pral mete baryè lib pou nèg al fè gagòt non. Non. Ou ta di se mizisyen nèg la ye, omwen l ta kite yon ti ouvèti pou mesye mizisyen parèy li yo ta souse yon mant. Yo ta jwenn yon ti amelyorasyon. Paske se nan moman kanaval la, anpil nan yo, pou yo fè lajan ane a. Ou konn sa yo fè kounya? Nèg PHTK sa yo, e pou m montre nou wi. E la lè m di nou, anpil nan nou, je nou pete. Nou tèlman fanatik, je nou pete, nou pa wè. Kisa yo fè? Kounye la, on sponsor pa ka ale dwat sou djaz la. Sponsor k ap sponsorize djaz yo seleksyone yo, e se si se gouvènman an ki seleksyone djaz. Gouvènman an ki seleksyone djaz. E pa ke ou fè bèl kanaval oubyen ou se yon gwo gwoup ou pral monte. No! Se gouvènman an ki seleksyone djaz. Jude, ou monte an reta wi anba live la papa. Antoulèka m salye ou. M konnen ou fatige nèg pa ankouraje. Wi. Ebyen, se gouvènman an wi ki seleksyone djaz. Oh yeah, oh yeah. Se gouvènman an ki seleksyone djaz. Ok. E djaz li vle se yo kap jwenn cha. E cha sa yo bay yo, enben se komite kanaval la ki dizay yo. Se yo menm ki mete sponsor yo vle. Paske se nan men yo kounye a kòb la pase. Epi ti rabday la pou yal bay pou yal bay mesye mizisyen yo ti rès la. Enben men sa phtk fè nou. Ou pap jwenn youn di anyen. Dayè m pap baw manti, pifò gwoup kanavalès kap soti la se gwoup e gwoup phtk yo ye. Depi se djaz ou wè kal nan kanaval yo la, tout se djaz phtk. Ou pap janm jwenn on lòt djaz ki pa phtk al patisipe nan rasta y ap fè a la. Paske m pa kwè on moun ka vin danse kanaval sou 100 pèp la la a. Li pa t konsa non, Edzo. Li pa t konsa. Yo, nèg yo vin fè l konsa. Paske lontan, sponsor a se pa gwoup la l pase. Se pa e pa management djaz la l pase. Kounye la, sponsor a se komite kanaval la pou l jwenn. Ok, sponsor a se komite kanaval la wi e pou l jwenn kounye la. Paske yo pa kapab ale kòmsi pou sponsor ale sou yo dirèkteman non. Phtk retire bagay sa wi. Depi sou Martelly wi yo retire bagay sa yo. Kounye a pou montre ou nèg sa yo tèlman fò nan vòlè. Yo tèlman entèlijan nan fè zewo tounen 9. Yo pa kite kote pou ankenn moun pase, se sèlman yo menm. Li pa konsa depi lontan. Mwen konnen yo peye w pou jwe men ou te gen sponsor pa w. An konprenan ke sponsor a vini dirèk e ke se yon konkou yo te fè. Nan kanaval la, moun ki chanpyon an, ou wè sa m vle di w la, yo ba li yon pri epi answit a chak gwoup yo genyen. Ok, a chak gwoup yo gen, yo gon kòb, komite kanaval la gon kòb li voye ba yo, men kounye la l pa konsa. Se sèlman sa yo voye ba ou a, se li w ap pran. Se tankou m ta di w, w al travay nan yon restoran, epi lè w al travay nan restoran, yo di w konsa, ou gon tep kolektif. Se sa yo vin fè la wi. Kòmsi w al travay nan restoran epi yo di w gon tep kolektif. Sa vle di ke lè yo bay tep la, tep la pa pou yon sèl moun, li pou tout moun. Ebyen se sa yo vin fè la. Li pa t janm konsa. Li pa t janm konsa. Kounye a nèg sa yo tèlman vòlè, Yo tèlman apach, se pran y ap pran, kounye a se pa yo menm pou kòb sa pase, epi se yo menm kounye a k ba ou l, se pa ou k pran l. Li pa pase pa ou menm. Si gen yon gwoup ki konnen m ap fè manti, e pou li di m m ap fè manti. E an menm tan, mwen p ap kite sijè a, sijè a, aswè a m di nou, ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo an Ayiti, k ap fè plis divèsyon. Mwen ta renmen, nou menm ki anba live la, pou nou ekri pou mwen, pou nou di mwen ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo k ap fè divèsyon ki mete peyi a nan eta sa l ye a. Paske mwen jwenn kèk moun ki voye kèk ban mwen, men mwen ta renmen, paske se pa yon sèl jounalis ki genyen k ap fè divèsyon, paske mwen menm, avèk antandman pa mwen, mwen gentan wè ki jounalis ki fè pi plis divèsyon. Mwen gentan wè l. Mwen gentan wè l. E ke mwen pa vle kite sijè a, e ke se nou menm ki pou di mwen ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo an Ayiti. Sa vle di ke moun ki pran mikwo a pou yo fè bè yo sou do pèp la. Nan plas ou konnen se ede y ap ede, se nouvèl y ap bay, men non, se bè yo y ap fè. Se travay yo y ap fè. Y ap fè travay gouvènman an la anba chal. E ke nou menm, pou nou menm, nou pa konnen, pou nou pa wè. M ap di nou sa. E nou menm ki anba live la, se nou menm ki pou di m. Paske mwen menm, m ka sispèk, men nan sa m sispèk la, gen dwa se pa vre. Men si plizyè nan nou menm, nou di mwen ki jounalis ki plis machann mikwo, plizoumwen, m ap kapab wè. E m ap ka gon lide de ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo. M ap kapab gon lide pou m wè kiyès egzakteman ki se pi gwo machann mikwo. E Gilbert! W ap fè politik! Gilbert, w ap fè politik! Men, m panse zòt se Kanada l ye, zòt pa Ayiti. Aktyèlman la, m ap pale de jounalis k ap fè divèsyon Ayiti yo, machann mikwo Ayiti yo. Bon, mwen jwenn yon lòt alye ki lage, ok, m ap gade, paske sa fè 2 moun mwen jwenn, men mwen menm, mwen vle ke nou pataje live la pou lòt moun kapab wè live la, pou yo di kiyès, ki jounalis ki pi gwo machann mikwo an Ayiti. Paske bi live la, se sa l te ye aswè a. Menm lè ou wè m te fè ti intro lòt bagay, men se te bi live la. Paske nou bezwen pou nou mete de malis kache deyò. Ou konprann? Paske nou pa kapab rete e pou nou pa montre yo ke nou konprann yo. Fòk nou montre yo nou konprann yo. Fòk nou montre yo ke nou konprann yo. E paske sa m ap gade la, yo ban mwen 2 jounalis ki nan menm medya, ou konprann? E ke m ap gade si lòt medya yo pa genyen lòt tou. Ou konprann? Egzakteman! Egzakteman! Ann serye. Konbyen kòb yon jounalis touche? Konbyen kòb yon jounalis touche? Pou nèg Abdoul gen lopital. E pa egri m egri. Señor Silo, ¿cómo estás? Hace tiempo, amigo mío. ¿Dónde tú estás? Yo fue en la compañía, pero tú no estaba. ¿Qué pasó? Siempre estoy en la calle ahora. Estoy trabajando. Saludo a tu esposa por mí. Y buena noche. Monchè, monchè Gilbert, mwen pa konnen kiyès nan Kanada non, paske mwen menm, kesyon l pa t entènasyonal, se nasyonal li ye, se pou Ayiti. On lòt lè, on lòt lè Gilbert, m ap vini avèk repons pou jounalis ki Kanada ki machann mikwo yo, men pou kounye la, se Ayiti l rete. Paske m gentan jwenn jounalis, men se yon sèl medya m wè. Yo pa ban m 2 medya paske mwen menm mwen konnen pèp la konnen ki lòt jounalis e ki se machann mikwo ki ap fè bè yo. E nou menm nou pa egri de byen yon moun, de sa yon moun posede. Ok? Nou pa egri de sa yon moun posede, men sèl sa nou konnen, yon jounalis pa ka rich. Yon jounalis pa ka milyonè avèk yon mikwo. Ok. Ok. Mèsi anpil Ti Chris. E sa fè m renmen gen moun ki valab anba live mwen. M ap di w li, e m te ka di w, se yon opinyon. Se pa yon fè. M ap di w, selon mwen menm, m byen kontan. Trè bèl kesyon. Selon mwen menm, yon jounalis ki machann mikwo, se yon jounalis ki itilize mikwo l a dè fen malsen, tankou pou l detwi yon medya, pou l detwi yon moun, pou l detwi yon konpayi an pwofi de li menm. Ok. Au profit de li menm sèlman. Sa vle di, li toujou ap fè tèt li parèt pou sa l pa ye. Li toujou ap montre w bagay la kote l ye a, men san pou otan li gen yon bagay kache. E m ap di tou, tout jounalis ke k ap resevwa chèk nan men yon patwon, tout jounalis k ap rele moun nan telefòn pou bay ti frè, pou bay ti sè djòb, pandansetan yon moun te pote plent. M ap salye yon jounalis anba live sa la. Yon jounalis, il se connaît. M ap salye yon jounalis byen koni anba live sa la. Yon jounalis kote yon gwoup ti mesye k t ap travay nan yon konpayi Ayiti, ki t ap travay nan yon biwo leta, epi ti mesye sa yo, yo te, m pa konnen, petèt youn nan ti mesye yo te ka anba live la. Ah, m si te, m voye dlo m pa mouye mò non papa. M voye dlo m pa mouye mò. Youn nan ti mesye yo te pase, y al pote plent pou yon direktè. Ebyen aprè, moun nan tande, jounalis la tande ti mesye yo byen pwòp. Epi lè l fin tande ti mesye yo, li wè ti mesye yo gen rezon paske ti mesye yo vin avèk prèv alamen. Lè yon, si yon moun ap voye monte l p ap gen prèv. Epi gon bagay yon moun kab pote ba ou kòm yon prèv, w ap wè l pa yon prèv. Ok Ebyen ti mesye sa yo, yo te vini avèk de prèv palpab, de prèv ki vrèman tanjib. Ti mesye sa yo prezante, li resevwa yo byen pwòp. Ebyen, aprè, l al fè yon kout fil, l al rele menm direktè sa, direktè sa voye yon afè de 15 mil goud ba li. Il se connaît, le type. Il se connaît. Moun m ap pale a, si l ap tande live sa, l ap wè kiyès. Epi, lè mesye sa resevwa kòb sa, epi sa w tande a la, aprè, menm kote a li rele, li fè mete ti frè l nan konpayi sa, nan biwo leta sa, epi depi lè sa l tou gen kontak la. Epi lòt ti mesye yo nan demen l vini, li tonbe voye monte, l ap di, a, bagay sa yo, ki ti vagabon vini la, blablabla, li tonbe voye monte. Sa se mechanste. Si ou la, ou la, se pou ede. Ede tout moun. Ede ni sa ki ba a, ni sa ki wo a. Ede moun ki nan bezwen an. Men lè w ede moun ki genyen an, ou pa fè anyen. M pa di pou moun pa ede moun ki genyen non. Si moun nan li gen rezon, w ap defann li. M pa di pou moun pa defann moun ki pa gen rezon. Ok? Fòk ou defann moun ki gen rezon an. Fò w defann li. Sa ki an tò a pou ba li tò l. Ok? Antoulèka, mwen menm mwen pa konnen. Si se misye l ye, bon, si se misye l ye, mwen pa konnen. Paske mwen menm, se yon bagay mwen rapòte e ke mwen pwouve sa ke mwen di a. Ou wè sa m di w la? E si mesye a, si jounalis la, paske m pa site non jounalis, si jounalis la ta sispèk, li ta rele m, m ap ba li dè detay. Lè sa, m pral di jounalis la, men kote m soti avè l. Bon, bon, sa w tande a la, men detay kòmanse monte anba live la. Bon, bon, mwen pa konnen. Paske mwen menm, mwen just rapòte yon fè. E yon fè ki verite. Ou wè sa m vle di w la? Yon fè ki verite. Si kounye la, jounalis la, li santi li koupab, li santi l mouye, li gen dwa e rele mwen pou l klarifye sa. E mwen menm tou, E m pa konnen si w satisfè, Ti Chris, de definisyon ke mwen bay jounalis ki machann mikwo a, selon mwen menm. E fòk ou di mwen si ke ou satisfè ou pa. Paske se sa mwen menm m panse an rezime yon machann mikwo ye. Ok, yon moun ki itilize mikwo a pou l fè biznis. M dakò ke yon mikwo ka yon biznis. Men, w ap fè l pwòp. W ap mete bagay yo kote yo ye. E an menm tan tou nou gen de jounalis pwòp, nou gen de jounalis ki ap fè de seri de travay ki ekitab, ki ekitab epi ki ede sosyete a. Men apre sa nou gen anpil lòt jounalis, yo pa ede sosyete a, yo detwi sosyete a. Yo pa bay bagay la jan yo sipoze bay li a. Avan ke yo vin fè nouvèl la, yo gentan resevwa yon kout fil. M pap pale de yo, eben se jounalis sa yo ki machann mikwo. Avan ke yo vin fè, yo vin bay nouvèl la, yo gentan di yo, ah, entèl, m gen tèl dosye la, pa pale de li non. Of course yes, yo kraze peyi a. Oh wi, eben, se moun sa yo mwen menm, mwen di ki nimewo 1. Nimewo 2 nan moun ki kraze Ayiti se mizisyen. Ah, nou sezi. Nimewo 1, gwoup moun nan sosyete a ki kraze Ayiti se jounalis machann mikwo. Nimewo 2, se sa n te ka di atis yo. Men m p ap ba nou manti, gen anpil ki fini la. Yo fini. Sosyete a wè yo. Sosyete a wè yo. Yo wè yo. Yo fini mal. E y ap fini mal. Gen ki fèk kare fini. Ou konprann? Se gwoup moun sa yo ki detwi sosyete a. Jounalis epi atis. Moun sa yo se fini yo fini ak Ayiti. Paske se yo menm ki ka rasanble gwoup, se yo menm ki ka fè mouvman, se yo menm ki ka kraze mouvman. Kounye la, sa yo fè, yo itilize yo. Mwen gen la 100 rezon k fè m vin la. M di nou sa deja, mwen vin la, m pa vin la pou sipèsta, mwen vin la pou sa k ap fè m mal, sa k ap detwi peyi m. Paske Ayiti se zantray mwen, Ayiti se pa m. M pa konnen si anpil jounalis k ap kraze peyi yo, si k ap kraze Ayiti yo, si yo gen yon Ayiti de rezèv. Wè, egzakteman. Egzakteman. Enben, sa w wè m di w la, se sa l ye. Sa w wè m di w la, se sa l ye. Paske, gen jounalis ki temwaye, men, mesye, ban m di nou yon ti pawòl. La nature a horreur du vide. Anpil fwa, enben se menm jan, ban m ba nou byen. Se menm jan an, lè Mèt Dorval te mouri, ban m di w, pafwa moun nan fin, moun nan depale, mèt aksyon an, alòs, tande m byen sa m di a wi, mèt aksyon an konn depale, pou yon moun mouri, a, 7 è, wi, m pa konnen si se exact time nan, si se lè exact la, exact lan. Pou yon moun mouri a 7 è, pou 7 è 2 ou gentan gen videyo. Moun nan kiyès ki di l? On ansyen prezidan ki te di sa. Ok? Alòs, se pou montre w, m pa konnen si aprè 2, aprè 2 minit. On moun mouri a 7 è pou 7 è 2, m pa konnen swa 7 è 2 oubyen 7 è 12, li di w li gentan gen videyo kadav la. An nou wè dè fè. Alòs, opinyon ki mache a dè fè. An nou fon ti, an nou fon ti analiz lojik. Yon kote, dayè ban m ba nou l byen. Premyèman, se yon zòn prezidansyèl. M ap vin sou ou wi Ti Kris. Premyèman, zòn nan se yon zòn prezidansyèl. Sa vle di ke moun a pye pa sikile la. Sa se 1. Dezyèmman, gon fiziyad ki fèk sot fèt. Lòske yon fiziyad sot fèt yon kote, pa gen moun k ap pile zòn sa a nan moman an. Paske ravisè yo, yo still la. Y ap gade w, y ap gade w a kiyès moun ki ap vini oubyen kiyès moun ki t ap gade yo pou yo kite latè, egal pou yo pa kite tras. An nou serye. An nou serye. Kisa nèg sa di w la? M voye dlo, m pa mouye mò. On nèg ki di w on moun mouri a 7 è, 10 on bagay kon sa epi li di w 7 è 12 li gentan gen videyo Mèt Dòval. Pwen dentèwogasyon. Stop. Dezyèmman, pou on nèg rete, li di w konsa, Ok. Se menm jan m di w sa, on nèg, m ap pral ba w repons wi Ti Kris. On nèg di w kareman, li lakay li, se gade l gade l wè chèk ap vin jwenn li. Come on! An, e gason m ye, m pa nan masisi a on nèg pou l voye chèk ban mwen, m pa t rann ou, se pa on machin mwen te ranje pou ou, se pa elektrisite m te fè lakay ou, se pa, e pa mason m te fè pou ou, e pa pòt m te monte pou ou, m pa t fè ankenn travay pou ou pou di m, e gade w, gade w, ou wè tèl minis voye tèl chèk pou ou. Come on! Ou pran moun, ou pran tout moun pou enbesil? Ou pran tout moun pou enbesil? Kòmsi w gade w wè tèl minis voye tèl chèk pou ou. Minis lan voye bouche bouch ou monchè. Sa w ap pale la? Si w wè yon bagay pa pale kounye a minis sa ou fin pran kòb li a. Kounye a ou menm menm nan ou pral pale l mal? Ou pral pale l mal? E kòb li a k nan men w nan? Enben, w al pale l mal l ap tire w dèyè kòb la wi. Men ann serye! Ou wè e wò wò ou gen machin, se wò wò. Come on, nou pran tout moun pou enbesil? Anben, pito tout moun, pito tout moun e fèmen biznis yo al vann mikwo. Hum? Pito tout moun fèmen biznis yo al vann mikwo. M konnen ke jounalis sa l pral di se buzz yo bezwen fè sou li. Men m pa la pou m fè buzz sou ankenn moun. M pa la pou m fè buzz sou ankenn moun. M konnen l pral di se do e sa k fè w wè m pa site non moun. Paske mwen, m pa bezwen popilarite. E Fednel m kontan w anba live la, m salye w. M pa bezwen popilarite. E m ka di sa klè. On moun, ou ka pa dakò a sa m di yo, men sa m di yo se verite yo ye. Se verite yo ye, paske mwen menm se verite m ap bay. E sa fè m di nou, ou menm ki anba live la, ki konnen w machann mikwo, moun k ap, k ap, ki jounalis k ap vann, k ap vann mikwo Ayiti, ou mèt mete non l anba live la. Paske nou fèt pou nou desitire bagay sa yo. Nou pa fèt pou n ladan yo. E pou mizisyen yo, tankou jan m t ap di e toutan m di sa, Choubou se yon nèg ki byen kòmanse k mal fini. M p ap janm bouke nan kò misye. Paske yon nèg pa ka fin fè tout karyè sa la epi pou se la w al fini. Pou al kite nèg sa yo k fin avè w. Kot prestij ou, kot karaktè w, kot diyite w, kot karyè w, kot tout bèl bagay ou te fè la yo. Ou pèdi tout. Come on. Pou moun tande k ap pale mouche sa mal. Waww. Mwen menm, bon, kòm nèg sa yo, e lajan yo bezwen, e lajan yo t ap chache, tout lè yo t ap di Ayiti, ala m anvi wè w, ala m kontan wè w, manti. Men yo pa pou Ayiti chanje vre. Lè yo se show off y ap fè. Kounye a, konte sou dwèt nou, konbyen mizisyen angaje nou rete la? Tout nèg ki t ap, ki te prezante tèt yo kòm mizisyen angaje, chache yo la nou p ap wè yo. Se moun sa yo kraze peyi a. Alò sa vle di ke peyi a tèlman bon, kounye a yo pa fè mizik ankò. Paske jan yo te vle peyi a, sa yo t ap chache a, yo gentan jwenn li. Sa vle di ke yo pa bezwen chante ankò. Yo pa bezwen chante malè peyi a. Paske peyi a, se lwil poul. Wa imajine ou, se lè lekòl pa vo anyen an, se lè sa ou jwenn plis timoun pase nan bakaloreya. Lè lekòl pa janm ouvri a, ou wè la tout lekòl pa ouvri la, pa enkyete w. Pral gon mas reyisit nan egzamen bakaloreya yo pou yo montre ou ke yo gon travay yo t ap fè, ke yo te byen travay. Epi kale timoun sòt. Kale timoun sòt. Wi, kale timoun sòt. Nou vin fè nou pi sòt. Mwen menm jodi a m ap di nou sa klè. M pa konnen kisa y ap tann ki fè yo pa fèmen lekòl. Paske m pa wè wòl lekòl. pa wè nesesite yon moun al lekòl Ayiti. M pa wè nesesite. Si moun al lekòl pou n vin pi sòt, pito kòb lekòl sa yo te ba n manje l. Pito yo te ba n manje l. Pase, si pou nou al lekòl, pou se sa m ap gade la yo n ap fè, pou se mòd minis sa yo n ap gad nan figi nou, pou se mòd jij sa yo m ap gade nan figi m la, poukisa n al lekòl? Poukisa yo pa fèmen lekòl Ayiti? Pou twouve ou gen yon bann minis kanpe yon kote, yon minis kole, youn pa ka dekole l. Bon poukisa n al lekòl? Pou nou gen vin gen sa yo nan figi nou la? Antoulèka, e peyi nou di n ap fè, kontinye fè peyi. Kote tout peyi ap avanse, kote tout lòt nasyon ap goumen pou peyi yo avanse, epi nou menm, se pi mal, n ap goumen nou menm pou nou plonje peyi n nan labim. Pou nou plonje peyi n pi fon ke dan labim. E m ap di nou sa, m ap redi nou sa, si opozisyon an, nou kanpe jan nou kanpe a la, nou pa al kanpe kòm on sèl òm pou nou kwape nèg phtk sa yo. Mateli nan wèl nou pou 50 an. Si nou pa al resezi nou pou nou fon on feso, ok, pou nou fon feso, pou nou fè, pou nou elimine sa yo rele, m pa nan opozisyon non, fòk mwen di nou sa. M pa gen pati politik. Men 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 m ap pale peyi. Sipoze gen 2 gwoup, on pati o pouvwa plis opozisyon. Pa ka genyen pati o pouvwa, opozisyon plis opozisyon pliryèl. Cela n'existe pas. Sa yo se kwèdèk yo ye, makwali yo ye. Pa ka gen opozisyon pliryèl. Cela n'existe pas. Si nou konnen nan opozisyon nou ap fè a, nou tout pa ka mete tèt nou ansanm pou se yon kandida nou voye ale, nou chak prale nan eleksyon an grenn depaman, enben se gade n ap gade, nou gen phtk pou 50 an la nan wèl nou. N ap sezi wè sa. Lòske nou tout, nou regwoupe nou, nou chwazi yon grenn nan mitan nou, nou di se misye k pou al poze kandida pou prezidan. Epi lè sa, p ap gen wout pa bwa. Lè sa, vòt yo p ap gaye. Paske, ban m di nou sa, ou wè si Biden te gen yon lòt kandida a la prezidans aprè Trump, Biden t ap pèdi eleksyon. Trump t ap genyen. Trump t ap genyen. Sa m di nou la, si nou vle konprann, n a konprann li. Se pa konparezon m ap fè, men sa m vle fè nou wè. Sa m vle fè nou wè, se antant lan, se inyon k pou fè n genyen. Paske nèg phtk sa yo, yo gen kòb nan men yo. Nou nan opozisyon, nou pa gen kòb nan men nou. Nou pa gen kòb nan men nou. Ebyen, fòk nou konnen, moun ki gen kòb la, se li menm ki ka gen pouvwa. E ka sa m vle fè nou wè, si tout fwa nou vle genyen batay sa, se pou nou reyini nou kòm yon sèl òm, epi pou nou kwape phtk. Men si n konnen chak nèg, Moïse Jean Charles vle al nan eleksyon, André Michel vle al nan eleksyon, Maryse Narcisse vle al nan eleksyon, e nonm bèbè a, m pa janm tande l, ras Preval la, e kijan l rele ankò, depi, nou pa janm tande l, kou pral gen eleksyon w tande li. E nou on moun anba live la ka ede m, nèg ki te yo te bay dezyèm nan wi. Jude Celestin. Jude Celestin vle ale pou prezidan. Don Kato vle ale pou prezidan. Ti Pyè, Ti Jak, tout vle al pou prezidan anfas phtk, ebyen ou wè li, tout grenn vòt sa yo tout pral epapiye, tout pral vòt pèdi. Phtk ap reyini kòm yon sèl òm epi li vannen nou. Paske, fòk mwen di nou sa, nou gon majorite silansyez. An menm tan tou, m ap tou di nou sa anba live la. Sijè aswè a, li te, ki jounalis ayisyen ki se pi gwo machann mikwo, pa bliye l. Ekri l anba live la pou l ka rive nan bouch yo. Pou l ka rive nan zòrèy yo. Pou yo ka konnen ke pèp la konnen ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo, k ap vann mikwo Ayiti. Fòk nou mete l, ekri l anba live la pou yo konnen. Wi. Si ke nou pa degaje nou, nou reyini nou konsa. Ebyen, lè sa a, on grenn vòt Jeremi, on grenn vòt Okay, on grenn vòt Senmak, egal grenn vòt yo, yo ap epapiye. Lè sa a, nou p ap kapab bat phtk. Paske phtk renmen lè nou menm opozisyon an nou nan divizyon. Phtk renmen sa. Se sa k fè m ap di nou, ini nou, li lè li tan pou nou sispann fè divèsyon. Paske divèsyon an p ap mennen n ankenn kote. Divèsyon an ap mennen nou nan destriksyon, kote youn ap voye toya sou lòt, epi lè sa, se jarèt. A, Kadè, m kontan w anba live la. Ebyen, nou pral fè, nou pral voye rezilta ale wi, men mwen bezwen plis repons. M bezwen plis moun. Ou menm ki anba live la, m ap di w pataje live la pou plis moun kapab wè l, pou yo ka konnen ki jounalis ki se ki machann mikwo Ayiti. Fòk pèp la okouran, fòk pèp la antre an konesans avèk jounalis sa yo, jounalis machann mikwo yo. Fòk pèp la antre an konesans avèk yo. Wi. Si ke yo, nèg yo konnen se divèsyon y ap fè, yo pa vle mete tèt yo ansanm kòm un seul homme pou yo kraze mouvman PHTKis la. Enben, Ayiti fèk kare antere. Paske, jan m di nou sa, gen plis vagabon ke moun de byen. Èske m ka di moun sòt? Non, pa gen moun ki sòt. E chwa pa yo. Paske Bondye pa konsidere yon moun ki fè yon chwa negatif kòm moun sòt. E pa ka mwen menm ki pou konsidere yon moun kòm moun ki sòt, m ka di vagabon. Ou wè sa m vle di la? Gen plis vagabon. Gen plis moun ki aksepte wè yon moun k ap desann pantalon l kòm prezidan. Gen plis moun ki ta renmen wè yon moun ki ta swadizan di l se prezidan, ansyen prezidan, antre anndan bal avèk, antre anndan kanaval, antre anndan bann avèk tchatcha nan men l ap fè makak, ap fè mativi. Se jan de bagay sa yo y ap ofri nou. Paske se sa yo wè nou renmen. Ebyen fòk mwen di nou sa, moun sa yo, yo renmen sa. Se sa k fè, se sa yo chwazi pou nou. E jan ke m di l, M pap baw manti, zanmi pam, m konnen w kapab swiv live la. Ou menm ki son moun Pòdepè. M pa di sa pou m deranje w, men map di sa, mwen wont pou moun Pòdepè. M vrèman wont jodi a pou yo. Paske m pa ta janm panse yon bagay konsa. Paske e jodi a m tande yon nèg kap di, mesye, kanaval la pase, yon nèg ki legliz wi, kanaval la pase, pa gon moun ki blese, pa gon moun sesi sela. Mwen wont pou li. Bon mwen menm m wè tout, bon pou mwen m wè tout moun ki te nan kanaval la te mouri. Paske si yo te moun ki te vivan, plas yo pa tap la. Paske fòk yo wè nan mizè sa, nan grangou sa, e pa kanaval pou moun ta al danse. Diana m kontan wè w anba live la. M apresye sa, ou pa lage menm. Wi. Oh wi. Oh wi. E sa yo ye. Mwen menm, m ap pale de machann mikwo yo, nèg ki ape, ki ape e pran mikwo yo di w se mikwo a ki fè yo gen, yo gen sesi, yo gen sela, epi ki mete pèp la nan eta l ye a la. Ou konprann? E yo bay tout oasis sa yo lapawòl. Se yo menm ki voye tout monte. Pran kòb nan men yo epi fè divèsyon pou yo. Paske yon moun, vrè nouvèl la, yo pa ba ou l. Vrè nouvèl la. Sa w panse yo pral kòmante sou li a, yo pa kòmante sou li. Paske yo te gentan plen bouch yo deja. Se sa k fè yo pa pale de sa. Ou konprann? Antoulèka mezanmi, nou konnen, nou gon lè n kòmanse, nou gon lè pou nou fini. E ou menm ki t ap swiv live la, mwen di w mèsi. E pi gwo sèvis ke w kapab rann mwen, se lòske w pataje live sa. Lè w pataje li, ou fè yon lòt moun pran nan sa ke nou menm nou te bay la. Ok? E nou di tout moun ki t ap gade live la, byen ke m wè Mackenson monte anba live la an reta, m pa konnen si se dòmi k twonpe ou, oubyen si se kouran k pa t genyen, e m konn bagay yo, si se kouran k pa t genyen, ebyen, nou salye ou, paske sa se yon VIP, aprè Kadè, e VIP show a, Mackenson, VIP show a, ou konprann? E Mackenson Morgan menm siyati avèk mwen. Ou konprann? Genlè se frè m ou ye. E m ap di ou pataje live la. E m ap fè w konnen tit live la aswè a, se te pou nou te kapab konnen. Non, alò, bi live la aswè a, se pou nou te kapab idantifye e fè piblik la konnen e ki jounalis ki se pi gwo machann mikwo Ayiti, ebyen, lè nou gade anba live la, nou wè kisa tout moun gentan di, e nou menm, nou pa la pou nou jije, ou menm ki tap gade live la, oubyen ou menm ki pral gade live sa, wap kapab idantifye ki jounalis ki se machann mikwo ki mete peyi a nan eta l ye a la. E map di ou, se te frè ou, zanmi ou, Peral Jean Baptiste ki tap prezante w emisyon Triyaj. E emisyon sa ou konnen ki patwone pa Peral J Biz Production, e PND Friendly Mover ke nou konnen 754 366 22 62, nou gen nimewo a la, e ke ou konnen tout djòb, tout sa w genyen pou pote, n ap transpòte l pou ou san pwoblèm, nou pral avèk li kote ou bezwen an, e san difikilte. E Florida Dental Spa, e ki toujou sipòte nou, nou di w mèsi. E tout zanmi yo, mwen di nou one love pou sipò nou, pou apresyasyon nou, ki toujou kite ti moman sa a. Nou kite yon bagay nou t ap fè, nou kite dòmi, nou kite madanm nou, kite pitit nou, pou nou te kapab pataje ti moman sa a avèk mwen. Mwen vrèman apresye sa. E travay sa m ap fè li pou ou, m ap fè l pou mwen, paske yon jou fòk nou ale lakay. E fòk nou mete verite a deyò. Fòk nou fè moun yo demaske tout madigra ki mal maske yo pou nou fè yo wè. M ap voye yon ti kouran pou ou, pa gen danje. Wi, pou n fè yo wè. Ok, tout madigra k mal maske yo, n ap demaske yo. E m konnen, yo pral bay rezo sosyo yo pote tout e chay. Kote yo pral di rezo sosyo yo, yo plen ak jounalis. Kote yo pral di rezo sosyo yo pouri moun, li dis, li dat. M ap di nou, rezo sosyo yo, yo ede. M konnen gen anpil moun k ap fè, bon m pa ka di bagay negatif paske li ka negatif pou mwen, li pozitif pou yon lòt. E rezo sosyo yo vin yon eklerè an plis. Ok, li vin ap ouvri zye lòt moun. Moun ki pa t gen lapawòl nan sosyete a, ebyen rezo sosyo yo mete pawòl nan bouch yo, ba yo mwayen pou lòt moun swiv yo, ok, pou mèt demaske enpe madigra k mal maske, ou konprann? Ebyen m ap di nou, m ap kite nou la, ale avèk lapè Bondye, e ke se zanmi w, fanmi w, Peral Jean Baptiste nan emisyon Triyaj. A la pwochèn. M ap di ou, pataje show sa pou nou, si w vle nou toujou an.